Facebook ba ou plis chans kounye a pou fè kòb pi rapid sou li, paske kondisyon li yo vin pi fasil pou akonpli. Ann wè kòman sa ye. Facebook li menm se yon nouvo update li fè pou 2023. Ou t ap bezwen pi piti 10,000 followers e 600,000 minute views pou aplike pou monetizasyon. Kounye a, update Facebook fè a, w ap bezwen sèlman pou pi piti 5,000 followers e 60,000 minute views nan 60 dènye jou yo pou ka aplike pou monetizasyon. M pral montre nou egzakteman sa m ap di an. Sou dosye sa ap gen anpil kòmantè paske gen moun ki gentan jwenn update lan, gen moun ki poko jwenn li. M ap kite nou jwenn solisyon an nan kòmantè videyo sa. Ban m pwouve nou sa mwen di an. Ok, la sa se account pèsonèl mwen ki gen paj yo. M ap refresh paj lan jis pou nou ka wè tout bagay fèt a lenstan. M refresh paj lan, sa se lis paj ki gen sou account sa. M prale la pou m ka wè ki paj ki elijib ak ki paj ki pa elijib pou m wè kondisyon yo. Sa se yon paj ki deja prè, m fin fè 10,000 followers e 600,000 minute views. Ann ale sou paj sa la pou nou wè ki kondisyon Facebook mande pou li, pou l ka monetize. La, n ap gade byen. Nan followers, li mande pi piti 5,000 followers. E pou minute views, li mande sèlman 60,000 minute views. Sa se pou paj sa. Oparavan, se pa t konsa kondisyon yo te ye. M klike sou sa ankò, n ap wè se menm bagay lan. Pi piti 5,000 followers, epi 600,000 minute views nan 60 dènye jou yo. M ap pran twazyèm paj. Sa se paj Social Media Globe ki deja monetize. M rive la, m ap gade, gade byen, pi piti 5,000 followers epi 60,000 minute views. M prale sou yon lòt account pèsonèl ki gen lòt paj. Sa se yon lòt account pèsonèl, sa se paj ki sou li. M ap refresh li pou nou ka wè se bagay ki fèt a lenstan, se pa bagay ki fèt deja. Ok, sa se lis paj yo sou account pèsonèl sa. M prale la pou m wè egzakteman kondisyon Facebook mande yo. M ap klike la. Lè m rive la, sa se yon premye paj. M gade kondisyon yo. N ap wè kondisyon yo diferan. Sa a, 10,000 followers pou pi piti epi 600,000 minute views. M ap pran yon lòt paj ankò. M ap pran yon dezyèm. Si m ale la, n ap wè kondisyon sa a se pi piti 10,000 followers epi 600,000 minute views. Nou kapab remake, poko gen update sou sa a, poutan gen update sou premye account pèsonèl ke m te genyen an. M ap kite pou nou diskite nan kòmantè. Jan nou t ap gade l lan, se sa m wè m pale. Bagay yo vin pi fasil pou fè kòb sou rezo sosyo. Sa ki pi enpòtan, w ap jwenn chans ou ansanm avèk Social Media Globe. Si ou ta renmen pase yonn nan kondisyon sa yo, jis kontakte Social Media Globe nan nimewo sa a, n ap fè w pase kondisyon sa yo byen rapid. N ap ba ou pi piti 5,000 followers e 60,000 minute views byen rapid. E menm si paj ou an ta pa update, n ap toujou ka ede w pase kondisyon yo, 10,000 followers e 600,000 minute views. Nenpòt jan sa ye, kontakte Social Media Globe epi n ap fè w pase kondisyon sa yo byen fasil e byen rapid. M ap remèsye ou menm ki t ap gade videyo sa de kòmansman jiska kounya. Se yon plezi pou nou pataje tout enfòmasyon nesesè ansanm avè w. Sèlman sa n ap bezwen nan men w se abòne ansanm avèk paj lan, pataje l ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w, ban m yon like. Si w gen yon bagay, yon pwoblèm, nenpòt bagay li ye an, pa bliye fè yon kòmantè anba nan nenpòt videyo. Mèsi tout moun, babay pou yon pwochèn videyo.